Lasirèn ak Labalèn pa Florencia Pierre Fofo, vèsyon kreyòl. Krik! Krak! Nan tan lontan, yon bon ti bout tan de sa, dantan moun Tayinòs yo t ap viv nan zile Dayiti, kote ki te pi bèl sou latè, te gen yon pèsonaj, yon nonm pòv nan yon ti bato ki ta prale nan zile Lagonav pou l chache lò. Kè malere a pa t janm ka kontan paske li te pòv kou Jòb. Li pa t posede pi plis pase yon ti bato, kèk vye ranyon ak yon vye chapo pay. Pèsonaj la te rete kwè, si li ale sou zile Lagonav, l ap jwenn anpil lò. L ap vin yon gran nèg, epi l ap kontan anpil. Se konsa, misye pran ti bato li, vye ranyon li ak vye chapo pay li pou l mache jwenn ak rèv li. Epi li pati sou zile Lagonav. Jou sa a, solèy la te apèn ap balize dèyè mòn yo pou li leve. Syèl la te ble. Syèl la te bèl. Te genyen yon ti van ki t ap soufle tou dous. Ou ta di li te anvi fè lanmè a danse. Men lanmè a, kou yon jèn ti demwazèl k ap fè kapris, pa t anvi rantre nan won avèk ti van ki t ap taye banda sa a. Douvan bèl espektak lanati sa a, rèv Vyewo a t ap grandi nan kè li. Yon ti moman apre, pèsonaj la tonde yon ti mizik dous k ap sòti anba lanmè a, pa two lwen batiman an. Menm kote a, li wè yon bagay k ap fofile byen vit anba dlo a. Yon sèl kou devan zye li, anba lanmè a vin tou ble, epi byen bèl. Nan fè ti jouda li, misye a koumanse pagaye pou li ale wè kisa k ap pase anba lanmè sila. Li koumanse pagaye pi vit pou li te ka pwoche pi pre. Men, se konsa li t ap pwoche. Se konsa tou, kòmkidire, syèl la t ap disparèt sou tèt li. Epi tan an te koumanse fèmen kòmsi solèy la ta pral kouche, epi lalin nan te koumanse ouvri souri, epi lanmè a, ki te sispann fè kapris, rale gran talatann ble digo li pou li danse yon dans kongo avèk van k ap soufle yon son lanmou ki ka koupe souf ou. Epi, epi, plach! Anba lanmè a, yon sèl kou, yon bèl fanm vole sòti klere sou konn miwa dèzanj. Se te metrès Lasirèn. Epi, epi, plach ankò! Yon lòt bèl fanm parèt, tout kò l klere ak lò. Se te Labalèn, sè mètrès Lasirèn. Woy! Vyewo a pa t ka konprann anyen nan sa k ap fèt la. Èske se rèv oubyen reyalite? Tankou yon vye kapon, misye koumanse tranble. Li te tou pè gade Lasirèn ak Labalèn k ap sote, chante, danse, vire e fè bèl piwèt, tout arebò ti batiman li an. Men tou, vwa de metrès yo te tèlman dous, dans la te tèlman bèl, epi metrès yo tèlman klere, ke yo te bay gou damou. Tankou de leman, metrès yo rale Vyewo a nan mannigans yo, jiskaske misye tonbe nan pyèj la, epi li koumanse danse, epi li koumanse chante nan ti batiman li an. Li koumanse sekwe adwat agòch. Epi, epi, woy! Chapo Vyewo a tonbe nan lanmè a, tchouboum! Vye o a plonje nan lanmè a pou li pa pèdi vye chapo l. Men lasirèn ak labalèn kouri pran chapo a, epi tankou de timoun k ap jwe lago kache, yo plonje ak chapo a nan fon lanmè a. Pèsonaj la, san reflechi, pati dèyè metrès yo anba lanmè a. Li naje, li naje, li naje pou l pousuiv metrès yo, jiskaske li menm tou, li disparèt nan fon lanmè tou ble a. 3 jou aprè, vye o a louvri zye li, li wè li sou zile Lagonav. Zile lò ak anpil richès la. Zile kè kontan san fen an. Zile rèv kote li te vle rive a. Sofke, lè vye o a leve, li te vin pi pòv pase anvan. Malere a pa t jwenn ankenn lò. Podyab! Misye te pèdi vye bato li, vye ranyon yo, e menm vye chapo li tou. Men, se kòmkidire fwa sa a, anyen pa t deranje pèsonaj la ankò. Kè misye te finalman kontan. Vwayaj anba lanmè a te fè l jwenn konesans e li te dekouvri ke sous richès la, lò li t ap chache a, se te renmen ak kè kontan ki sòti nan fon kè. Alòs, pandan mwen t ap pase bò zile Lagonav la, mwen tande vye o a k ap chante byen fò san rete ak kè kontan. Lasirèn, labalèn, chapo m tonbe nan lanmè. Lasirèn, labalèn, chapo m tonbe nan lanmè. Mwen t ap danse ak lasirèn, chapo m tonbe nan lanmè. Mwen t ap vire ak labalèn, chapo m tonbe nan lanmè. Lasirèn, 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 labalèn, chapo m tonbe nan lanmè.